IBES. De konsè avèk pakè a, yo menm ke yo pran, donk se yon desizyon. Bon, m di se yon trè bòn desizyon an atandan. E a l'avenir, e Fenelus. Pran desizyon an pa di anyen non, se aplike. Bon, se sa. Donk, lesansyèl, se sa k fè m toujou di ke, e nan, nou genyen, di ke, faudrait-il ke nou genyen de nouvèl lwa. Men san ke tout lwa nou genyen deja yo, youn prèske pa aplike a la lèt. Jamè. Donk, e li toujou evidan, donk si gen yon lwa ke nou mete an vigè, donk fòk li aplike. Si l pa aplike, sè ke l pa lwa. Non. Ok? Li tout bagay sof lwa. E sesi fòk li vyole. Depi l pa vyole, li pa lwa. Li pa lwa. Ok? Kidonk, se yon, ann di nòt ki entèdi mesye yo, ann di, bon, men, li toujou fikse sou mesye yo, Fenelus. Pou kesyon mesye yo. Medam yo konn fè asèlman seksyèl sou gason yo tou. Medam, timoun, ann di ti gason yo tou, yo viktim tou. Nan vivan, donk, e kote an Frans, kwa ke se pa an Ayiti. Kote an Frans, ann di pwofesè la, avèk elèv la. Donk, nou wè se yon minè. Kidonk, se sa ke. Gen lòt bagay ankò, la Pòdepè. La Pòdepè tou. Ann pran le ka de Lakòs. Ann ale. Non, men pa minè. Misye gen 18 an. Non, pa pale de laj jwèt la. Ban m salye Lakòs peyi a sou track sa. Ann vanse. N ap rete sou dosye sa. Donk, entèdiksyon pou ke timoun ki poko genyen 18 an yo, pou ke yo, ann di mesye yo, yo pa al nan otèl. Yo an afè avè yo. Gen nèg se nan machin yo fè. Ebyen, vwala, gen nèg se nan machin yo pa fè avè yo. Kidonk, si lapolis jwenn ou, ann di yo ap fè w sa yo sipoze fè. Donk, yo ap aplike lalwa sou ou. Donk, ann evite sa yo, mesye. Ok? Ann evite sa yo. E m sot di l talè a, m sot di l sou tifi yo. Donk, ti gason yo tou. Yo viktim de sa. Donk, yo viktim de sa, fòk medam yo tou, yo evite l. Donk, dèfwa, nou konn gade bagay la sou yon sèl ang, nou di wi, se ti gason nou genyen. Men se viktim li viktim tou. Li viktim tou. Ok, se viktim li viktim tou. Kidonk, evite, donk, pou ke, ann di, nenpòt lè, timoun yo nan pwogram. Donk, IBES li menm, de konsè avèk pakè a, ann di Pòdepè a, ann pou n plis presi. Donk, yo entèdi strikteman, donk, ke timoun patisipe nan de pwogram a nenpòt lè. Nocturne. Yes. Yo entèdi tou ke se pa nenpòt mizik. Non, gon bemòl m vle w mete ladann. E timoun yo ka toujou ale, fòk yo akonpanye de paran yo. Vwala, akonpanye de paran yo. Donk, si paran w la, otomatikman, ou gen libète w. Donk, ok, kidonk, yo entèdi tou ke genyen de mizik ki ap woule nan, non sèlman, ann di nan pwogram yo. Gen timoun ki pran plezi ap konsome, ouzimwens ap konsome mizik bandi yo. Tande kouman se de mizik vrèman ki. Vwala, stasyon radyo yo tou. Stasyon radyo yo tou. DJ yo, stasyon radyo. Fòk Konatel tou ta pran de mezi sou sa tou. Lè n pran animatè yo tou. Vwala, fòk ko gen konnen ki mizik. Ok. Nèg yo dèfwa yo di nenpòt kwa. Wè, wè, wè. Nenpòt bagay, tout betiz, ou konprann. Pa bliye, gen anpil moun k ap swiv nou, mesye. Nou vin otomatikman yon enfliyansè. Ok, pou sela. Sitou, gon mizik zòzò beki. Tout sa se de bagay ki. Tout timoun ap chante l. Tout timoun ap chante l, ou konprann. E apre se mwen kanpe devan yon miwa, m ap eseye zòzò. Ou zòzò, ou pa ka beki. M pa ka beki. Nan dosye timoun yo, wi. Fòk nou di w ke Junel, nan sa w t ap di a, e il est vrai ke machin yo se yon dezyèm rezidans li ye tou. Machin yo, jan Hansen di l, fò ti desann volim nan pou nou. Machin yo se yon dezyèm rezidans yo ye tou, paske gen nèg veritableman ki pral nan, ki pa pral nan otèl avèk zokrit yo. Ou konprann? Ki dakò pran l nan machin yo. E pafwa, ou konn wè yon machin kanpe, ou panse se sèvis y ap fè anba machin, ou panse se kèk mekanisyen k anba machin nan. Poutan chòpòt se yon bèk ap fè. E, donk, ou konn pase anba machin yo, ou panse se yon mekanisyen. Pafwa, m konn ap gade, èske se yon mekanisyen k anndan machin nan? Pa gen mekanisyen non. Poutan se chòkòt sòbè k ap fèt anndan machin nan. Pa gen mekanisyen. Bon, sa, se yon, menm machin nan se yon dezyèm rezidans, fòk sa a tou, yo statye sou sa a tou, ou konprann? M panse sa yo se de bagay ke yo te deja statye sou yo. Petèt yo gen dwa pa kwaze de moun vrèman ki ap fè l vrèman. Men se de bagay ke yo statye sou yo deja. Se aplike a. Yon zanmi m ki ap eksplike m yon bagay konsa. Ou konprann? Men kwake se te 2 moun ki majè, vrèman. Ok, ok, ok. Donk, malgre se 2 moun ki majè, donk, yo te, si misye pa t gen on nèg ki t konn nèg yo, kidonk misye se si ke li t ap, yo t ap aplike lalwa sou li. Wi, wi. Dayè, yo te aplike lalwa sou li. Ok. Sof ke yo pa t rive kote yo sipoze rive avèk li. Donk, mwen swete, mesye, e minè yo, fòk nou evite yo. Donk, se pa paske nou wè on timoun, nou wè on demwazèl, li gen gwo zo, ou konprann, li byen vini. Otorite yo pran plezi nan zo krit yo twòp, frè. Otorite yo pran plezi nan zo krit yo anpil. On fwa, m al manje nan yon restoran, frè. Ou pa yon eksperyans? Ann ale non. Non, m al manje nan yon restoran, frè. Lè sa, m te nan dezyèm ane fakilte, yon bagay konsa. M konn yon otorite nan peyi a, Junel. Yon gwo otorite nan peyi a. E pandan m ap manje konsa, m ap gade yon Real nan Lig dè Chanpyon, frè. Ou tande? Ẹhẹ, ann ale. Lè m tande otorite a fè yon apèl, li di kote w ye la, m tande demwazèl la, li di papi! Li di men nan tèl restoran li ye, vin jwenn li. Lè timoun nan pull up Junel, ou p ap bay timoun sa 17 an non. Non, men se. Ou p ap, bon, m egzajere, ou p ap ba li 16 an. Ou p ap ba li 16 an. Sa vle di, otorite sa yo pran plezi nan zo krit yo anpil. Non, men, kite m di w, frè m. Kite m di w. Kidonk, le pli souvan, sa w santi bon nan bouch la, se li ki pral anpwazonnen. Vwala. Ki pral anpwazonnen. Bon nan bouch la. Donk, olye, mesye, nou pran 2 a 15, Pran 30, pran 30, pran 30 pito, mesye. Pran 30. Pran 30.